Bonjou, bonswa, e la fami, kòman nou ye? Donk, nou pa bliye ou sou Bastro Show, e show ki pi cho nan moman. La, nou egzakteman devan lise Alcibiade Fleury-Battier. Donk, e se premye jou egzamen e elèv NS4 yo. Donk, e pa bliye abòne, pataje, like. La, nou avèk yon elèv. Frè m, kòman nèg ye? Nèg anfòm wi, JB, sa k ap fèt? E ou menm? Nèg poze wi frè m. Donk, ann di, e jodi a, ou e w ap afwonte premye egzamen w, e kòman w santi w? Monchè, m santi m kontan menn. Èvè jan m kontan. Paske m nan faz sa yo, depi w nan faz sa yo, pa gen dekonsantre. Se konsantre l ye. E premye faz egzamen an se filozofi. Bon, konnen se bon may, e bon brenn. Nou frape kanmenm. Non an se kiyès? Ou pa bay non? E ou avèk Jeanty Loubenson la, Basko Show. Nan ki matyè ou pi fò oubyen nan ki matyè ou kapab degaje w? Monchè, m kapab degaje m nan lèt. Chif la, 9 è. Nan ki matyè tou ou pi fèb? E chif. Chif. Donk se te yon plezi, man. Ok, JB, bon travay, man. Pa gen pwoblèm. Good job. Yeah. Pa w se kiyès? Neville Laurette. Ann di jodi a, ou vin afwonte premye egzamen w, kòman w santi w? Premye egzamen an pa mal non. E mwen degaje m ase byen. Men, ou pa gen okenn difikilte, siveyan w pa ban nou pwoblèm, nou alèz? Non, ou konnen nòmal la, siveyan an dwe rete avèk prensip yo ba yo a. Nan ki lekòl ou sòti? Collège Jean Childe de Lalanne. Nan ki matyè ou pi fò? Mwen kapab. Tankou matematik, fizik mwen ka degaje m, syans sosyal mwen kapab degaje. E nan ki matyè tou ou parèt pi fèb? Pa tèlman fèb non, men ou konnen, e pa tout bagay kòmsi ou kapab konprann. Sa ka rive nan sa ou pi alèz lan, ou konprann li pi vit, men nan sa ou pa alèz lan, ou pran du tan kòmsi pou konprann. A konbyen moral la ye pou dezyèm egzamen w, dezyèm fèy ou? Oh, m a 80 pousan. Pa gen pwoblèm, se te yon plezi. Dakò, mèsi. Bon bagay. E la, wi, nou avèk yon bèl elèv. Brother, e ki non w e kijan w ye? Bon, pou m onèt avè w, tout bagay anfòm pou mwen. Non pa m se Roudy Valère. Mwen se elèv lise Alcibiade, Fleury-Battier, m fè pati klas de NS 4. Bro, ann di e ou sot afwonte e premye egzamen w, e ann, eskize, premye matyè a ki se filozofi. Donk, kòman preparasyon an ye la pou chimi? Bon, pou m byen di w, preparasyon pou chimi an la, m mèt di w l ap pase trè swa. Pase pou filozofi a la, kanmenm, nou defann nou trè byen ladan l. Pa rapò avèk konjonkti peyi a, donk nou te fè plizyè jou chita lakay nou, men kòman nou menm, kòman w prepare w pou afwonte egzamen an an jeneral? Bon, menm ke gen difikilte, se vre, men w konnen, tout sa k ap fèt, li mande fòk gen sakrifis. Kanmenm, nou chwazi nou fè yon sakrifis pou nou defann nou ase byen. Sa li pèsonèl, ou pa ka pataje l, sakrifis la? Bon, sakrifis ki genyen an, m panse kèlkeswa sa yon moun ap fè, li mande pou fè yon sòt de preparasyon. Paske depi w prepare nenpòt sa ki vin anfas ou a, menm ke ou pa ka defann ou avèk 100 pousan, menm a 80 pousan kanmenm w ap defann ou. Paske si m pa t fè yon sòt de preparasyon la pou filozofi a, m t ap tonbe. Ou t ap tonbe. Bon, m di w, nan ki matyè ou pi fò? Bon, m pa, pou m byen di w, m pa ka di m fò nan tout. Paske w ap toujou jwenn, w ap fokis plis de yon lòt. E pou m byen di w, pou kesyon chif la, m pa alèz ladan l. Se lèt e rezon sa ki fè m pran SVT tou. W ap jwenn filozofi a. Chimi tou, chimi m ka distrè m. Men e pa egare m egare nan matematik, se pa egare m egare nan fizik tou. Sa vle di, e nan ki matyè tou ou parèt pi fèb? Bon, matematik la, m an jan, m gon feblès ladan l. M gen feblès ladan l, men se pa sa k pou fè si m rive nan sal egzamen pou m ta di w m ap fè zewo. M ap defann mwen kanmenm. Basko remèsye w bro. Ebyen, mwen menm tou. Anpil love pou ou. Yeah. Sa k ap fèt bro, e kòman w ye? Bonswa Basko, bonswa fan Basko yo, mwen anfòm. Non pa w se kiyès? Marc Anthony. Nan ki lekòl ou sòti? Institution Mixte Renaissance. Bon bagay. Pa rapò avèk konjonkti peyi a, e nou konnen nou te fè yon valè tan sa lakay nou, e kijan ou menm ou prepare w pou al afwonte, pou afwonte egzamen sa a? Bon, pa rapò avèk fèb sa ke pwofesè yo ba nou, e n ap vanse, n ap wè sa n ka fè. Ou sot fè filozofi, e kòman sa te ye? M sot fè filozofi, deja ou konn matyè filozofi a kòman l ye, men n degaje nou kanmenm. Pa gen pwoblèm. E kòman e konpòteman e siveyan yo ye nan klas la anvè nou menm? Ou pral wè yon siveyan dezagreyab se lè ke elèv yo ap fè dezòd. M panse m pa wè gen difikilte bò kote siveyan yo. Paske tout elèv gade kalm yo e konpoze ap konpoze. Nou vin konpoze. Nan ki matyè ou pi fò? Matyè m te pi fò a te matematik. Ann pa di te. Nan ki matyè ou pi fò? Matematik. E nan ki matyè tou ou pi fèb? Chimi. Yon konsèy pou tout elèv ki ap konpoze e yon konsèy tou pou tout siveyan, kisa l ap ye? Bon, deja, pou elèv yo, se gad bèt ou, prepare egzamen w, epi lè w vini, sa w ka fè a, ou fè l, ou pa ka fè l, ou kite l. Oubyen si w jwenn yon bourad, ou pran l, men pa entimide sal la, pa deranje siveyan yo. Ni de menm pou siveyan yo, w ap siveye se vre, men pa mete w nan pozisyon pou presire elèv yo.